Bob Boys, Beatmaker. Lè n pran lari a lave men. Lè n pral sòti wi lave men. Mezanmi! Pou Ayisyen ap mache di ke Ayisyen pa pran nan kowona, sa sa vle di? Kòman Ayisyen pa pran nan kowona? Paske yo gen po nwa, di ke yo nwa yo pa pran nan kowona. Se konnen yo pa konnen ki valè moun k ap mouri Etazini wi. Konnen yo pa konnen ki valè moun k ap mouri Etazini. Nan lòt peyi ankò. Anpil Ayisyen mouri, yo pa fè nouvèl. Yo pa fè nouvèl, yo pa fè prevansyon, yo pa lave men yo, mache pede mache kay moun, fè baz. Konnen yo pa konnen kisa k gen nan bagay sa. Mwen menm se poutèt sa m chita lakay mwen. M chita lakay mwen paske mwen menm m pè bagay sa anpil. Poutèt sa m mande tout fanmi m pou yo fè anpil prevansyon. Pa nan aksepte avèk moun k ap di Ayisyen pa pran nan kowona. Bagay sa pa fèt. Pa gen Ayisyen k ap mouri, sa sa vle di lòt nasyon ki koulè san yo? Wouj, san nou nwa. San nou wouj, li pa nwa? Kòman sa? San nou pa nwa, kòman k fè nou pa pran nan kowona? Humm, mwen menm nan makèt la m pè ale. E vre? M al pran nan kowona pou moun. Nan makèt la m pè ale, mwen m gen nimewo tout moun. Depi yon nèg parèt met ti bagay la anba mwen epi m pran l. Mwen menm m pa mache ak grenn kay zanmi m, se tout zanmi ret lakay yo. M toujou di yon moun sa mwen menm. Fanmi, zanmi, whatever. Ay m pa konn ki frekantasyon w ap fè, m pa konn ki kote w prale, m pa konn sa w ap fè. M pa ka pede antre lakay mwen. Y ap di m gen move jan, y ap di m sesi. Poutan, konnen yo pa konnen jan maladi sa egzajere nan mond sa. Jezi, e w konnen wi, e w konnen poukisa? E w konnen, paske imajine w, nou pa ka ap soufri konsa. Se sa la fin du monde, depi w di nou, men m espere ou di yon mo pou nou. Lavi, bagay kowona sa tris anpil anpil. Oh! Mezanmi, ou pa pase yon jou ou pa tande 2000 konbyen moun mouri? Sa sa vle di? Hey! Le monde ap peri nèt. Pral sòti wi lave men, lave men nou. Kowona. Solèy cho pitit. Wi. Nou kraze sakrifis pou zanmi. Nou pran risk pou nou vin lakay. Li pa janm vin lakay. Li pa moun menm ditou, ditou, ditou. Pa vin wè nou. N ap montre se nou menm ki pi bon zanmi nou vin wè nou fè. Ale di li pa ka. Nou fè sakrifis nou vin wè. Ale di kowona. Mwen mete pou nou tou lakay. E mwen tou, kot bon Jenèl konn ki moun mwen ye. Mwen se pa moun menm. N ap montre de nou pi bon zanmi. Sa nou vin fè la? Bon, nou ret lakay, moun ret lakay yo. Sa pa manke pa frekan. Nou pa gen kach nen, nou pa, de ti nou pran la. Ki kach nen w ap pale nou sa? Pa nou Ayiti pa pran nan kowona oh. Kot kach nen nou, kot gan nou? Sa pa ka wè non. Ou stupid ou menm. Gade, ey, kowona nou vin bay moun? Tanpri, an pran dlo pou nou. Nou fè m byen kote dlo a ye. Vini, vini, kote nou? Vini, pa renmen nou, pa renmen nou. Mwen nou, e si nou pou m ta vide dlo a ye? Vini, vini. Nou vin wè lakay ou paske sa fè nou bay. Ki bagay de kowona w ap pale nou la tou? Bay de kowona sa. Èske w pa tande Ayisyen pa pran nan kowona? Èske m sou sa plizyè fwa? Men, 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 lave men, lave men. W ap fè nou lave men nou. W ap fè nou lave men nou. Nou p ap janm vin lakay ou apre de jodi ankò. Nou p ap janm vin lakay ou apre de jodi ankò. M pa panse sa pou ou non. M ta swete apre kowona pou w pa bezwen zanmi nou. M pa bezwen konnen, jis m ap pwoteje w. Pou w pa genyen tou. Enben, nou pran tèt nou kòman se sa? Enben, nou pran tèt nou wi. Li pran dlo a pou vide pou nou non. Men, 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 men. Epi atansyon, fè atansyon. Epi atansyon, atansyon. Sou nou pou m ta vide l wi. Oh! Wi, m ap tou kite sa yo deyò. Antre nou. M lakay mwen ankò, m pa bezwen sa, oh, m pa bezwen bagay sa, oh. Eh, pa chita chita nan pè a non, Pa chita, enben leve non. Eh, wouch, m pa manyen non, wi, m pa konn kote m soti. Oh, m pa renmen pou sa, men chita chita. Zanmi, m pa renmen pou sa ditou. E ou te fòse m vini, mwen m pa t ap vini mwen. Non, chita wi, w chita. M pa mete nou deyò, wi, m pa bezwen zanmi kay. Chita sou tab. E ou toujou reponn, zanmi, gade, li ban nou yon ti tab pou nou chita. Èske bagay sa posib? Sa pa posib. Nou pa chita m fè ti pale avè nou. Ban m di w tou. Èske w Chita pou m fè ti pale avè nou. N ap bat mwen lakay mwen an? Oubyen kowona Chita, chita pitit. Ann tande sa manzè ap di nou. Manzè frekan anpil. Ban m di nou yon ti pawòl. Nou nan menm moun k ap di ke Ayisyen pa pran nan kowona a? Nou ladan l tou? Timoun ban m di nou, bèl timoun tankou nou, nou jèn, pou ta n ap aplodi avèk moun k ap di Ayisyen pa pran nan kowona. Nou ka ban m fon ti pale silteplè? Ban m di nou. Nou gen pou di nou. Sèlman m pa okipe w nan telefòn m ap pale. Ban m di nou yon ti pawòl. Wè, ban m di nou. Ban m ekri pito. E nou menm moun k ap di ke Ayisyen pa pran nan kowona, e pa vre? E pa vre? Nou jèn. Moun ki gen kowona yo gen san wouj, nou gen san. nou, pa pede mache kay moun. Lè n ap sòti, met kach nen, silteplè. Mete gan. Paske n ap ede m pwoteje vi m. N ap pwoteje vi pa nou, vi zanmi nou, vi fanmi nou, vi tout moun k ap viv bò kote nou. Paske lè nou sòti, pa konn kote nou soti, timoun. Silteplè, rann mwen sèvis lan. Se pa manti non. Ann pwoteje vi nou. Sa l di an, s on bon bagay. M konprann vrèman wi. Men sa n ap fè? N ap pote yon mesaj pou moun yo ale pran prekosyon yo. Wi, n ap fè sa. Tout moun k ap gade. Men avan sa cheri, m panse n ka chita kote w. Ok, nou ka chita paske nou aksepte ak tout sa n ap di nou yo. Konsèy n ap pote pou tout moun, jèn, granmoun, timoun, pran prevansyon yo, pou yo aksepte avèk tout prevansyon moun ap bay yo, ki se lave men nou. Lè n ap touse, pa fè l konsa. Jis mete men nou konsa pou n touse. Evite rete nan foul moun. Toujou mache avèk kach nen, epi tou gan, pa pede bay moun lamen, whatever moun li te ye, te zanmi w, fanmi w, whatever. Pwoteje vi nou. Epi tou, quédate en casa, ki vle di ret lakay nou. Konsa, n ap pwoteje vi. Fanmi nou. Zanmi nou. Konsa, n ap fè plis ane toujou, n ap viv plis tan. Se te yon mesaj pou tout moun k ap di ke Ayisyen pa pran nan kowona. Nous sommes les Rêveurs. Non pa m se Diana. Non pa m se Lilith. Non pa m se Farine. Nous sommes les Rêveurs. Pa bliye abòne, pataje epi like. Kite yon kòmantè nan nenpòt videyo ou vle nou fè pou ou, jis kite l nan kòmantè a. Ciao!